Selon yon sous ke m ka fè konfyans, mesye Vilaj de Dye yo, malgre tout entoksikasyon nou wè k ap fèt sou rezo sosyo yo, pa on seri de jounalis swadizan malfra, mal entansyone, ki dakò vann nanm yo, vann konsyans yo pou de twa fèy dola. Anpil nan yo gen pwoblèm vrèman. E yo touche mistikman. Selon menm sous sa a, li ta fè kwè ke efektivman te gen yon ekip mesye nan zòn Grandans, nan yon lokalite ki rele Jelen. Ebyen, te gen yon ekip gwoup bandi ki te rankontre avèk yon oungan. Yon oungan ki nan zòn nan, nèg yo te deside pou yo te boule oungan an a tout machin nan. Oungan te gen lajan nan machin nan. Ebyen, lè mesye yo bare oungan an, yo frape l, e nèg yo te deside mete dife menm sou oungan, paske yo konnen yo boule misye. Ebyen, nèg yo mete dife nan machin nan, avèk tout sa k te ladan l, ikonpri oungan an. Ebyen, entèvansyon oungan an ki pa t yon blofè, tankou m toujou di gon ekip blofè nan mistik la, nan vodou a, yon ekip vòlè. Ebyen, oungan an itilize fòs li, l al kanpe yon kote l ap gade mesye yo k ap boule machin nan. Machin nan k ap pase anba dife, se menm lajan l te gen ladan l. Selon menm sous sa, gangan sa a, li pale avèk yon pwòch li. Li te di klè, l ap achte 2 machin sou tèt mesye sa yo. Misye te pale sa, istwa sa m ap eksplike a la, l pase nan mwa desanm. Li aktyèlman la, misye fenk achte 2 machin tou nèf. E misye ta nèg, misye se nèg nan yon zòn ki rele Mafran. Se la misye sòti. Oungan sa a, li sòti nan yon zòn ki rele Mafran. Ebyen, misye gentan achte 2 machin. Gen 5 nan nèg yo k mouri. Ebyen, nouvèl sa a pral fè nou tris e l ap fè nou sezi. Paske gen yon ekip jounalis, machann mikwo, vòlè, blofè, ki vann nanm yo, vann konsyans yo pou de twa fèy dola. K ap pale, k ap debake lakay gangan sa a sou moto pou l al pran swen. E nan moman an, oungan gade l wè mesye yo ap parèt, li tou kanpe misye depi nan wout li di mesye yo, mwen pa travay pou jan de moun tankou nou. Se deklarasyon sa oungan te bay. Li pa travay pou yo. Menm mesye sa yo,